Byenvini sou Annie Aprender Nuevos Idiomas. Jodi a, nou pote pou ou yon leson ki trè enteresan ki se el uso de ser y estar en castellano. Nou tout konnen ke vèb être tradui pa ser oubyen estar an espanyòl. Donk, piske gen de vèb ki tradui l, li yon ti jan difisil pou moun k ap aprann espanyòl konnen kiyès ladan yo pou yo itilize. Tèm sa si enpòtan, kite m di w ke yo menm ekri liv ki pale sèlman de de vèb sa yo, ser ak estar. Pou n kòmanse, ann pran vèb ser. N ap di w ke vèb ser, yo itilize l pou di nasyonalite. Pou bay nasyonalite w, ou itilize vèb ser. Yo soy haitiano. Ella es venezolana. Él es chileno. Donk, pou bay nasyonalite w, ou itilize vèb sa. Pou pale de orijin ak pwovnans ou, ou itilize vèb ser osi. Men, fòk ou akonpanye l de prepozisyon de. Nou ka wè nan egzanp sa, Él es de Chile. Yo soy de Haití. Pou pale de relijyon, de pwofesyon, ou itilize vèb ser osi. Ellos son adventistas. Ella es profesora de francés. N ap kontinye pou n di w ke pou w pale de bagay ou posede, ou itilize vèb ser osi. Es mi libro. Es tu casa. E devan yon pwonon posesif, mío, tuyo, suyo, ou mete l tou. El libro es mío. La casa es tuya. Pour demander le prix, cuánto es? Nou itilize vèb ser. Menm lè w ap achte pou 10 000 dola, 20 000 dola, ou pa ka di cuántos son. Donk, si w di cuántos son, w ap pale de nimewo, de kantite. Si son tres, si son cuatro o cinco. Men pou di combien ça coûte, ou di cuánto es. La voix passive. Pour former la voix passive, en espagnol, on utilise le verbe ser. Ici, on a le fameux exemple français. La souris est mangée par le chat. El ratón fue comido por el gato. Pou fòme vwa pasiv, ou itilize vèb ser. Pour dire l'heure, pour dire l'heure en espagnol, on utilise le verbe ser. Son las tres, son las dos, son las cuatro, son las seis. Mais on dit es la una. Donk, yo pa di son la una, byen ke nou ka tande gen moun k ap di l. Men nou menm, nou pa bezwen repete l paske nou konn swiv Annie Aprender Nuevos Idiomas. Devan les numéros, yo toujou itilize vèb ser. Dos más tres son cinco. Moment de la journée, es tarde, es temprano, yo toujou itilize vèb ser pou pale de sa. N ap kontinye pou n di w, isit la nou wè finalite, bi. Donk, tout bagay kreye pou yon bi. E gen bagay ki kreye espesifikman pou yon bi byen detèmine. Pa egzanp, lakrè, yo fè lakrè pou moun ekri. Donk, se finalite lakrè sa. Depi l te wè y ap fè l, li gentan konnen se ekri l pral ekri. Nan ka sa, ou itilize vèb ser. La tiza es para escribir. Yo fè lakrè a pou moun ekri. Si w gen yon objektif tou, ou vle pale de li, ou itilize vèb ser osi. Mi objetivo es hablar español. Pour décrire une chose ou une personne, la terre est ronde, elle est jolie, son muy jóvenes, eres alto, la pizarra es blanca. Ou itilize vèb ser pou fè deskripsyon yon bagay, pou pale de li, pou di si l wo, si l bèl, si l gwo, si l piti, ki koulè l ye, ou itilize vèb ser. Pou pale de kalite yon moun, Usain Bolt es rápido. Kirikou es inteligente. Donk, pou pale de kalite yon moun, ou itilize vèb ser. Pour identifier le sujet, qui, qui est-ce qui, qu'est-ce que, Laquelle, quiénes, qué es, cuáles, ou toujou itilize vèb ser. Généralement, on utilise le verbe ser pour traduire c'est en français. C'est important, c'est possible, c'est impossible. Donk, jeneralman, se vèb ser ke yo itilize pou fè tradiksyon sa. Mentnan, ann pase nan dezyèm vèb la, vèb estar. Nou pral wè nan ki ka yo itilize vèb estar. Lokalizasyon. Pou di ki kote w ye, ki kote w twouve w, pozisyon w, ou itilize vèb estar. Estamos en el patio. Estoy en la sala de clase. Donk, pou di kote w ye, kote w pozisyone w aktyèlman. Localisation dans le temps. Nou konnen ane a gen 4 sezon, pa egzanp. Pou nou di nan ki sezon nou ye, donk n ap lokalize n, ou itilize vèb estar. Estamos en invierno. Menm jan tou, ane a gen 12 mwa, men nou an avril. Donk, n ap pozisyone nou nan ki mwa nou ye. Estamos en abril. Donk, nou itilize vèb estar. Pou endike la pozisyon. Nan moman an m ap pale a la, mwen chita. Konsa tou, m te gen dwa kanpe, m te gen dwa kouche. Donk, pou pale de pozisyon w, si w chita, si w kanpe, si w kouche, ou itilize vèb estar. Nou wè n gen 2 egzanp la. Estoy de pie, mwen kanpe. Estoy sentado, mwen chita. Pour indiquer une circonstance. Nou konnen nan moman la, tout moun an karantèn prèske. Estamos en cuarentena. Donk, se pa yon bagay abityèl, se jis yon moman. Kounye a la, nou tout fèmen lakay nou. Se pa yon bagay k ap ret konsa pou toutan. Jeneralman, nan ka sa yo, yo itilize vèb estar olye de ser. Está en peligro. Li an danje. On moun pa ka fè tout vi l an danje. Se jis yon bagay k ap pase pou yon ti tan. Ou itilize vèb estar. Indiquer une apparence. Está nublado. El cielo está gris. Jeneralman, syèl la pa gri. Nou tout konnen, nou te ka di koulè syèl la se ble. Men si syèl la gri, se petèt akoz de nuaj. Donk, se yon aparans. Se pa vrèman koulè l sa. Nou itilize vèb estar. Yo itilize vèb estar tou pou fòme jerondif. Estoy hablando. Está cantando. Jeneralman, se vèb estar yo itilize pou fòme jerondif an espanyòl. Estoy hablando. Está cantando. Se yon bagay w ap fè aktyèlman. Eta fizik, moral ou mantal. Ou itilize vèb estar pou eksprime yo. Están enfermos. Estoy contento. Estoy cansado. Estar triste. Estar deprimido. Nou ka wè la yo di estoy contento, men yo di ser feliz. Donk ou pa ka di estoy feliz. Yo soy feliz. Men ou di estoy contento. Adjektif feliz li tou konekte avèk vèb ser. Donk se yon ekspresyon li ye pou di ser feliz. Estoy feliz pa egziste. Estoy contento, wi. Men se soy feliz, eres feliz, ella es feliz. Ya. Men si w ap di kontan, w ap itilize vèb estar de preferans. Nou te di w ke jeneralman yo tradui c'est pa le verbe ser. Men la nou gen de ka, nou gen de eksepsyon kote ke c'est tradui pa estar. Quand c'est se traduit par estar. Está claro, c'est clair. C'est interdit, está prohibido. C'est permis, está permitido. C'est bien, está bien. C'est mauvais, está mal. Nan ka sa yo, nou itilize vèb estar olye de ser. La nou genyen des expressions, des adjectifs employés avec les deux verbes. Adjektif sa yo, ou ka itilize swa ser oubyen estar devan yo. Pwoblèm nan, se ke yo chak gen yon sans. Lè w itilize ser devan adjektif la, li vle di yon bagay. Lè w itilize estar, li vle di yon lòt bagay. Pa egzanp, bueno. Ser bueno, c'est être gentil, être généreux, une bonne personne. Donk, ou di ser bueno. Men lè w di estar bueno, se être de bonne qualité, yon choz, yon bagay, men ki bon, yon bagay ki dirab petèt. Donk, se pa yon bagay ki sot Lachin. Malo, ser malo, c'est être méchant. Pandansetan, estar malo, se yon bagay ki de mauvaise qualité. Ser listo. Lè ou di yon moun, tú eres listo, ou entelijan. Ser listo, c'est être intelligent. Estar listo, c'est être prêt. Estás listo ya? Ser vivo. Ser vivo se yon moun ki viv, se yon moun ki aktif, se yon moun ki vivan. Se yon moun ou pa ka bon sou li. Men estar vivo, c'est le fait d'être en vie. Je suis vivant grâce à Dieu. Ya? Atento. Ser atento, c'est être aimable, attentionné, affectueux. Men estar atento, c'est être attentif. Se yon moun ki toujou konsantre. Ya? Se pa menm bagay. Ser rico, c'est avoir beaucoup d'argent. Je suis un homme riche. Men estar rico, se yon manje ki gou. N ap pale de saveur. C'est délicieux. Estar rico. Ser pobre, waw, qué pena. Sans argent, misérable. Men estar pobre, se yon bagay ki pa konvenkan. Se yon bagay ki pa gen kontni. Li manke konvenkan. Donk, li pòv. Ok? Pafwa tou, yo itilize rico a pou pale de fwi, pa egzanp, ki rich an tèl ou tèl vitamin. Ya? Pa egzanp, el plátano es rico en potasio. On pwodui, on fwi ki gen anpil vitamin A, ki gen anpil vitamin B, ok? Donk, yo itilize l tou pou pale de sa. Verde. Ser verde, se vè, se lè yon bagay gen koulè. Men estar verde, se lè yon bagay poko mi, li poko pre pou moun manje l. Mango a poko mi pou manje l. Lè sa w pale de está verde. Maduro. Ser maduro, c'est être responsable, mature. Men estar maduro, se lè mango a mi, li pre pou manje l. Limpio. Ser limpio. Ella es muy limpia. Ser limpio se yon moun ki pwòp a kò l, li pran swen kò l, li benyen, li met deyodoran, li met pafen, li lave cheve l. Donk, li pa met rad sal. Donk, moun sa a se yon moun pwòp. Lè w ap pale de li, ou ka itilize ser. Él es limpio. Men estar limpio, se yon moun ki san antesedan. Donk, moun sa pa fè krim, li pa gen pwoblèm a lapolis. Se yon moun ki dwat, jan n te ka di a. Oubyen tou, se yon choz ki pwòp. Pa egzanp, lakay ou, machin ou, ou konprann, está limpio. Fresco, lè yo di w tèl moun fresco, él es fresco, ella es fresca, se paske se yon moun ki endiskrè, kòm se yon moun ki sanwont, se yon moun ki fè nenpòt bagay nan mitan moun, anyen pa ba l anyen. Donk, se yon moun nan stil sa, se yon moun ki sou moun tou, sans yo konn ba li yo. Pou si yon moun di w sa Chili, pou gentan sou men w, pou chanje konpòtman w. Men lè yo di w estar fresco, se menm fresko sa n konn bwè Ayiti a, se yon bagay ki fre, yon bagay ki glase. Se pa san rezon nou wè yo rele l fresko, se paske se yon bout glas, se yon bagay glase yo met nan men w pou distrè w lè l fè cho. Ya? Se tout sa n te pote pou ou jodi a nan leson sa. Nou panse ke w aprann anpil bagay. Repase leson an, regade l nenpòt lè w vle, l ap toujou sou paj la. Like paj la epi swiv nou pou w ka jwenn tout leson nou yo chak semèn. Epi, si leson an sèvi w, ou twouve l te bon, pataje l, gen lòt moun ki ka vle wè l tou, gen lòt moun ki ka vle tande l, konsa travay nou an ap rive pi lwen, gen plis moun k ap tande n e gen plis moun k ap aprann. Mèsi paske w te chwazi tande n, swiv nou. Nou espere wè w ankò lòt semèn pou yon nouvèl leson. Tchaw tchaw!